kwè ke pou sezon ki sot pase a nou te pèdi 2, nou rete a 11, sa vle di nou te gen 13, nou t ap gen 13. Donk, moun yo kapab wè tou kòman nou transfòme, kòman myèl la vin transfòme. Hein, donk sa vle di jaden an, donk nou fè myèl la la, epi nou mete l sou fòm boutèy konsa. Ok, apa de myèl la, m konnen gen lòt bagay ke jaden an li menm li ofri. Èske ou kapab montre piblik lan kòman yo prezante? Donk, la a nou gen nwa ke nou genyen, nou gen nwa, nou gen pistach, se de bagay ke nou genyen an kantite, ke nou kapab ofri. Nou kapab wè pistach la, nou te genyen sou modèl sa a, sou modèl papye sa a, men etan done ke n ap fè pwomosyon plis pou anviwònman, nou sanse ap chanje bagay plastik la pou nou antre nan bagay ki fèt plis an katon, ki degradab, byodegradab. Konprann? Donk, a vle di sa se pistach. Epi nou gen nwa a tou. Nou gen nwa a, jan w kapab wè a, sou fòm sa a. Ou konprann? Nou gen nwa a sou fòm sa a. E m konnen nou gen kasav tou. Wi, nou gen kasav. On sèl kalite kasav nou gen? Nou gen kasav dous, nou gen kasav sik, nou genyen farin pou mousa tou. Nou genyen manyòk flèks, ke ou kapab nèk mete dlo sou li, oubyen dlo cho, oubyen dlo frèt, oubyen ou mete l tranpe nan lèt oubyen nan ji, ou manje l, se tankou m ta di w se yon kònflèks, nou rele l manyòk flèks. Men gen yon non isit tou, ke nou rele l kouch kouch. Donk, se pwodui sa yo nou genyen yo, nou genyen yo an kantite, epi moun yo bezwen yo, yo kapab rele nou, mande n li. Epi menm nou menm, nan paj nou yo tou, nou ka fè pwomosyon pou yo. Epi, m panse ke tout moun ki manje pwodui nou yo, yo konnen yo manje yon bagay de kalite, de sante. Paske nou fè opsyon pou sa, pou lasante, pou bagay de kalite, e biyo, biyo. Jan nou kapab wè l la, tout sa nou pwodui se de manyè natirèl, biyo, pa gen okenn bagay ki chimik. Nou pa itilize okenn chimik anndan espas sa. E nou vle pwodui pou ke sa nou manje a, li ban nou sante olye ke l detwi sante nou.